Ye, esperon ke tout bagay te pase byen pou nou. Byen ke mwen di li, men m konnen li pa ka pase byen vre, paske stress nan wèl nou, pa vre? Men pa bliye, Bondye pap bay nou, Bondye pap lage nou. Mwen tou di nou kouraj. E jan nou wè tèks la vini an, se konsa, mwen te pwomèt pou m fè yon ti pale. Pou moun ki nan bezwen, ki bezwen tande, ki bezwen konprann, petèt ke gen moun tou ki pa bezwen l, jan mwen di l la, si w pa bezwen l, efase l. Men gen anpil lòt moun ki bezwen li. E sa m ape di, se sou kowonaviris la k ape fè pale de li, nan Florida aktyèlman. Se pa yon jwèt ke li ye, bagay yo vin serye la a. Li te yon jwèt nan kèlke mwa ki pase yo, men aktyèlman la a, bagay yo gate nan men nou. E yo gate pou de bon. E Bondye, se Bondye sèl ki kapab pale pou nou, pou se pa tout moun ki pase o pri de 3 santim. Jan bagay la prale la, pèsòn moun pa epanye. E genyen timoun aktyèlman la ki afekte avèk kowonaviris la. Gen plizyè timoun ki pran maladi a. Men timoun sa yo se son de timoun ki te deja genyen pwoblèm. Gen nan yo ki se azma, yo gen pwoblèm azma, gen nan yo se obiz, yo twò gwo, e gen nan yo tou se pwoblèm kè ke yo genyen, e yo gen pwoblèm nan san, yo gen sistèm yo ki pa fonksyone trè byen, ki gen nan yo ki pa genyen ase kalsyòm e nan kò yo, epi timoun sa yo se yo menm e ki tonbe. E se byen malere pou paran sa yo, pito nou lèd nou la, pa gen yon moun ki ta renmen pèdi pitit ou, nou pa ta renmen pèdi yon fanmi. Men nou menm nou di l se pa konsa Bondye wè l. Ok? Ke volonte Bondye fèt. Kote mwen vle rive avèk nou nan kesyon kowonaviris, e kòm nou konnen deja pou nou ka pran prekosyon, pou nou mete mas, pou nou lave men, e pou nou ka chanje rad sou nou lè nou soti nan foul, e lè nou sot nan travay, kite rad yo deyò, e si le fo kite soulye yo deyò, mache avèk ti sanitizer pou nou kapab lave men nou avan nou antre lakay nou. Men ki kote mwen vle rive pou m wè kòman mwen kapab ede avèk moun, m ede moun yo pou yo pa kouri ale lopital aktyèlman la, kote lopital yo satire, yo pa vle resevwa moun ankò, e si w ale lopital la aktyèlman la, ou gen 3 ka chans pou w kapab mouri avèk kowonaviris la paske pa gen enfimyè. Pa gen ase enfimyè, pa gen ase CNA pou kapab ede lopital yo, kote ke se bonis y ap ofri nurse yo double pou yo kapab peye yo, si w kab ba yo 2 zè de tan. E ICU, yon ples espesyalman kote pou moun ki gen pwoblèm respirasyon yo, pa gen kabann ase pou yo kapab pran moun sa yo. Sa vle di ke, mezanmi, nou an danje. Men kisa mwen vle di nou. E olye ke pou nou pè, se lage pou nou lage nou bay Bondye, epi pran, fè tout sa nou konnen pou nou kwafe maladi a. Paske kowonaviris la, se pa yon maladi ka pral kouri tiye yon moun vit konsa. Si ke ou konnen kòman pou kapab pran l byen bonè. Lè nou di byen bonè, kòman? Ou gen dwa leve la, ou pa gen sentom, ou pa santi anyen, ou pa gen kò fè mal, w ap viv. Sa pa vle di poutan ou pa gen kowona. Ou pa konnen. Yo pral pran tanperati yo, oh, tanperati m bon, m pa gen kowona. Tout se rans. Li pran yon lòt fòm. Li parèt sou yon lòt fòm kote ke ou gen dwa genyen l la, nan kay la, tout moun nan kay la gen dwa genyen l tou. Nou pa janm malad, pazavan ke ou vin pa ka esoufle, e lè w rive nan stad pa ka respire a, eskize m, lè w vin rive nan stad pa ka respire a, konnen se sou wout pou kite tè a ke ou ye, se nan dènye limit la li ye. Men sa nou ka fè. Lè ke ou soti deyò, ou antre lakay ou, e mwen konseye tout moun, toujou gen yon ti bokal kote ke ou prepare, nou, mwen, lakay mwen, mwen rele l remèd pou m bare kowona, se konsa m rele l. Mwen mete zonyon vyolèt la, mwen mete lay vyolèt la, mwen mete jenjanm ladan l, mwen mete sitwon ladan l, mwen lage jiwòf ladan l, epi mwen fèmen l la. M pa mete l nan frijidè menm kote a, m kite l deyò. Li fin konsome, byen konsome, pou l pa gate nèt, m mete l nan pòt frijidè a. Depi m soti deyò, m pa bezwen konnen ni si m te rankontre moun, ni si m pa te rankontre moun, m pran yon kiyè. Sa pa vle di ke mwen pa pran l, paske w gen dwa fin bwè l kounya la, epi w soti deyò a la, ou bay lanmen avèk yon moun, paske maladi a se men w ki pou pote l nan kò w. Si men w pwòp, pa gon moun ki te etènye, ki voye e krache nan bouch ou, nan zye w, nan nen w, ou p ap janm pran maladi a. Mwen menm depi m soti deyò a, m pa bezwen konnen, depi m antre, m pran yon kiyè ladan l. Sa se pou moun. ki pa gen kowona. Si w ta gen yon moun, oubyen se ta ou menm, paske sa nou remake, moun yo vin pè pale de kowona, depi yo genyen l, yo kache l. Paske yo panse gen, yo pral imilye yo, e se vre, sitou nasyon pa nou an. Hey, entèl gen kowona wi pitit, ou pa tande fanmi sa gen kowona, bagay la vin tounen yon kritik ki pa ta sipoze. Paske se yon pandemic li ye, pandemic vle di ke se tout mond la li afekte. Li pa bezwen konnen klas, li pa bezwen konn koulè, li pa bezwen konnen ras ou, se tout moun nèt ki nan menm panye a. Pa gen rezon pou kapab ap sere maladi sa. Gen anpil moun maladi a tiye, se nan kesyon pa vle devwale l pou moun pa konnen si yo genyen l, epi maladi a anvayi sa nou rele poumon an ki se lungs yo. Pou maladi a tiye w, fòk ou pa ta fè yon prevansyon. Sa vle di ke fòk ou ta pa ta pran anyen ditou pou l ta ka vin tiye w. Maladi a, lè l antre nan kò w, li se nan gòj ou li rete. Li fè 4 jou nan gòj ou, aprè 4 jou, li pral desann al nan poumon w. Men nan 4 jou sa li fè nan gòj ou a, si ke ou gentan pran yon bagay ki cho, tankou yon te, ou fè yon te, jan yo di l la, ou bouyi ten, ou bouyi, bon m poko vini la paske sa se pou moun ki gen kowona yo menm, li pa pou sentom, li pou moun ki gen kowona menm, gon seri de tretman ke y ap bay, se pou moun ki fè maladi a, se pa pou moun ki pa vle pran maladi a li ye, se pou moun ki fè maladi a menm. Sa m di nou nan ti bokal la, se li ki prevansyon an. Ok. Maladi a pandan li nan gòj ou a, ou pran jenjanm, ou pran sitwon, ou pran lay, ou pran zonyon vyolèt la avèk jiwòf ladan li, li sipoze kite gòj ou, li pral dirèkteman nan entesten an, w ap twalèt li. Depi w flòch li nan gòj ou, li pa rete nan gòj ou pou lontan, ou gen posibilite pou gentan tiye jèm nan pou l pa rive nan poumon w. Si ke pandan li nan gòj ou a, ou pa gen sentom, ou poko santi l la, l ap glise desann pou kont li, depi se pou kont li li desann, li pral dirèkteman nan poumon w. Men si se ou ki flòch li, ou ba l remèd, ou ba l bagay cho, li pa vle wè glas. Gen anpil moun ki di w li fè cho fò yo bwè glas, silvouplè moun ki renmen bwè dlo glase yo, moun ki bwè kleren yo, moun ki fimen yo, plis ou pran bagay sa yo se plis ou mete sistèm nan an danje pou ka pran kowonaviris la. Go hot, bwè bagay ki cho. Bon gen de moun ki di w konsa vre menm zèb nan lakou lakay yo, yo pa bezwen konnen ki zèb li ye, yo bouyi l sèke yo bezwen on te cho. Yo bwè on te cho. Li pè chalè. Depi l jwenn chalè, ou wè sa k rele ten an, bon li pa vle wè ten menm, depi w ba l ten, li vole gagè. Ok. Sa vle di ke pou nou pa yonn nan viktim yo aktyèlman la tankou anpil viktim ki gen nan lopital yo, prevansyon an sa vle di anpeche maladi a antre nan kò an nou, se sa, sa w wè m di w la a. Lay, zonyon vyolèt, jenjanm, sitwon, jiwòf, nou Ayisyen nou konnen sa trè byen. Fè yon brase avèk li. Ok, mete l la pou yon kiyè. Koulye a la a, lè maladi a sòti nan gòj ou pou kont li, ki kote l ale? Li rantre dirèkteman nan poumon w. Lè l rive nan poumon w, anvan li rantre kote pou l tiye w la, se manje l ap manje vwal la ki kouvri poumon an. Paske pa bliye, ni kè a, ni poumon an, ni mwèl tèt ou, yo tout kouvri. Yo gen yon vwal sou yo. Se sa ki fè lè tèt yon moun frape, li anfle, se pa san ki kouri soti, ni se pa mwèl tèt la ki soti, se paske li gen yon vwal ki kouvri l. Se menm bagay pou poumon an tou. Li gen yon linen. Sa vle di ke li gen yon vwal ki sou li. Maladi a ap manje vwal la premye. Lè l fin kite, si w kite se li ki kite gòj ou, l ale nan poumon w nan, l ap al chèche pou l ap manje ti vwal sa ki kouvri poumon an, ke nou rele lungs yo. Lè l fin manje l, kounye a la, se lè sa a l ap antre vrèman nan chè a pou l al manje poumon an, se lè l ap pral tiye w la, se lè w kòmanse pa ka soufle. Ki sentòm w ap genyen lè l kòmanse manje po a? W ap santi w fatige, ou gon ti tous ki pa gen rim ladan l. Atansyon avèk moun k ap touse. Kounye a, lèzòm vin bliye si grip te deja egziste. Men pou konnen, pou konnen si se grip ou genyen avèk si se kowona li ye, grip nou konn genyen an, dèfwa, yo konn rele l yon grip sèk. Men, ou pa fouti genyen l sèk nèt pou w pa jwenn yon rim ladan l. Ou kab jwenn yon ti rim kanmenm lè w pran yon ti ji sitwon, li kouri monte. Kowona a pa gen rim ladan menm. S on ti grate tou piti, Kou w fè ti gratè, ou santi ti gratè, epi koulye a la, menm si w fè l ou pa santi anyen nan gòj ou. Ou p ap santi ti flèm nan, ou p ap santi anyen, li sèk. Epi bouch ou menm menm kòmanse li dry tankou se yon moun ki pa te janm bwè dlo. Lè l kite po a, depi w kite l fin manje po a, ou pa fè ti te sa yo pou kab gentan tiye l anvan l rantre nan poumon, se lè sa w a pral kòmanse rantre nan pa ka respire. Mezanmi, me pwoblèm nan. Depi w rive nan pa ka respire, fò w ta gen anpil chans pou w kapab sove ladan l. E pou w kapab sove ladan l, m ap repete l, Molin Senvil siyen anba l, Se pa ale lopital la pou wè si wa sove. Kòman wa pral sove lakay ou? Wap pran ten. Wap pran rosemary. Ou konn ti rosemary a? Se yon ti plant ki prèske tankou son ten, men ki gon bèl ti koulè moun yo renmen mete nan manje. Wap pran ten, wap pran rosemary, wap pran jiròf. 3 sa yo. Ou wè tout gwo maladi sa, tout gwo remèd yap bay yo? Gen moun pòdyab ki pa menm konnen ki kote pou y al achte yo menm oubyen ki pa menm konnen ki sa yo ye. Men pa gon moun k ap di m li pa konnen ten, li pa konnen jiròf. Mande lakay panyòl yo, menm ata nan Publix, w ap twouve ti rosemary a, mande nenpòt moun. Bouyi l. 3 sa yo m di la a, yo pa pou anpeche w pran kowona. Se pou moun ki deja genyen maladi a li ye. Se li ki ranplase gwo, gwo, gwo medikaman pou yo ta ka bay pou fè moun nan respire. Senp! Li twò senp pou l ta ka vre, e se sa l ye. Du thym, rosemary, jiròf, w ap bouyi yo. Si moun nan gen kowona, l ap pran yon. Mwen m te gon fanmi m la ki te pran l West Palm Beach 6 moun nan kay la plis yon ti bebe 1 an. Menm kote n tande sa, se pa gwo galon,